Bonjou, bonswa, depann de lè nou pral gade videyo sa. Se Mister Cool Haiti ki tounen ak yon lòt videyo back pou nou, ki pote yon lòt konsèy pou nou. Si w potko fè l avèk mwen nan YouTube, abone ak chanèl YouTube la ki se Mister Cool Haiti, menm non sa w ap gade la. E si w potko fè l avè m nan Facebook, paj la se Mister Cool Haiti toujou, Instagram, Mister Cool Haiti, e TikTok si w vle fè l ankò, Mister Cool Haiti. Mwen renmen nou guys, se Mister Cool Haiti ki tounen back lakay nou ak yon lòt ti konsèy ankò jodi a. Konsèy pa m pou ou jodi a, pa janm fòse moun renmen w pou pa lajan, tout moun pap renmen w. Menm Jezi Kris pat jwenn chans sa. Si sekrè lavi a se travay, ebyen travay pou reyisi vi w. Travay pou fè yon bagay pou moun vin renmen w. Men pa fòse moun renmen w pou pa lajan. Toujou kontinye travay. Toujou eseye. Toujou reeseye chak lè w tonbe. Malgre tout kritik yo ba w pou yo dekouraje w, pa sispann travay. Men sa pral chanje tou lè w vle chanje povrete an pwòpte. Lè sa pral gen anpil moun ki pral ekri w. Lè sa ou menm, pa sispann, pa sispann travay pou fè enmi yo wont. E pa sispann. Dèfwa, gen anpil moun nan lavi a ki konn gen pwoblèm avè w an silans wi. Gen moun ki toujou ap konseye w, li di, a, entèl, m ta renmen w reyisi nan sa w ap fè a wi. Manti, li pa vle sa vre non. E lè w vin reyisi, ou genyen l an silans. E demen, lè w reyisi nan sa w ap fè a tout bon, anba de boul grenn zye yo la a, yo wè w reyisi, yo wè w fè siksè, lè sa a, yo vin egri. M p ap ba w manti. Depi w egri, w ap megri. Depi w egri, w ap mouri mò toufe. Sa se Mister Cool Haiti ki di w li. M pa janm egri moun nan lavi. M pa janm, janm, janm gen gwo kè lè m wè moun posede yon bagay. Lè m wè moun posede yon bagay, m chèche teknik la, m di kèt kòman misye fè gen sa. Epi mwen menm, m travay, m pa janm egri moun. M toujou renmen moun k ap fè efò. Mister Cool Haiti. Love you guys.